Bonjou e bonswa, non pa mwen se Pwodiktè Boss Bobinette e jodi a m ap fè titoryèl sa pou m kapab montre chak jèn e youtubè, chak jèn ki gen yon vizyon, ou konprann, pou yo kapab e tire anpe nan kòb yo a ki ap peye yon entènèt chak mwa, ou konprann, e si entènèt la ba nou posiblite, fòk nou kapab e wè kòman nou menm jèn ayisyen kapab fè kòb tou sou entènèt la, pase Amerik Latin nan, anpil jèn met tèt yo ansanm pou yo fè l san ipokrizi, yo fè echanj abòne yo san ipokrizi. M swiv afriken yo tou yo fè l san ipokrizi, men nou menm ayisyen lakay pa nou, nou gon mès ipokrizi lakay nou. Pou m pa jeneralize l, e anpil nan nou trè ipokrizi. Gen moun nan ki di w ann fè echanj, l ap ba w 5 abòne, l ap ba w 10 abòne, l ap ba w de twa abòne, men li fè l pa ipokrizi. Genyen aprè, yo retire abòne a. Gen moun tou e pa fòt yo, genyen tou yo pa gad videyo a, yo pa pran tan yo, pase nou menm ayisyen tout sa n ap fè nou pa pran san nou, tan nou pou n fè l byen. Ou konprann? E aprè YouTube pran abòne sa piske moun nan pa gad videyo a menm pou yon 30 segond. Ou konprann? Sa vle di ke vi a se kolektivite l ye. Si m gon biznis, m bezwen w. Si w gon biznis tou ou bezwen m. Si w gon travay, ou bezwen dè milye moun pou travay avè w. Si m gon travay tou m bezwen dè milye moun pou m travay. Li lè pou nou kapab plis e gen sa k rele panse imèn, panse pwofon pou nou kapab konprann reyalite lavi a. Vi a se kolektivite l ye menm, pase m bezwen moun, ou bezwen moun, ou konprann? Men si n ap fè l pa ipokrizi, li p ap janm rive, n ap toujou rete kote n ye a. Men Ayisyen nou fè bagay la an ipokrizi. An nou kapab, an nou goumen pou n retire mès sa nan nou menm, pou nou chanje sa. So m p ap fè videyo a twò long, m p ap di plis. E ann ale m pral montre nou kòman pou nou kapab verifye abòne nou. Si toutfwa yon moun di w ann fè echanj abòne, nan demen si w ta vle verifye si abòne sa rete. E nou pati. Ou si w gen aplikasyon Google Chrome nan, e apre sa m pa konnen si w gen yon lòt aplikasyon, m klike sou Google Chrome nan konsa. Epi l monte konsa. Epi m klike sou ba de rechèch la, m make youtube.com. YouTube, youtube.com. .com. Epi m klike sou ba de rechèch la. M al make l. Epi m klike sou 3 ti pwen sa. 3 ti pwen sa. Epi m desann, m al nan, m chache vèsyon pou òdinatè. Ou klike sou vèsyon pou òdinatè. Epi ou klike sou YouTube. Epi li monte sou aplikasyon an. Epi m klike sou logo e YouTube mwen an. Epi m klike sou votre chaîne. Epi m klike sou 3 ti pwen sa. M ale nan kondisyon e règ de konfidansyalite. Li ban mwen l konsa. Epi m klike sou 3 ti pwen anlè a pou m al remete l ankò nan an vèsyon òdinatè a. M retounen mete l nan vèsyon pou òdinatè. Epi l monte konsa. Epi m klike sou logo YouTube mwen ankò. Men ni m klike sou li. M klike ok, kounye a l monte. Epi m klike sou ti logo paramèt la. Nou tout konnen ti logo sa, e pa, wow, li dekonekte. M fè back, m klike sou ti logo paramèt la. Ok, kounye la, li ban mwen l konsa. Epi m klike sou logo e paj mwen an toujou. M klike sou li konsa. Epi m al nan, m klike sou personnaliser la chaîne. Nou tout wè kote k make personnaliser la chaîne an ble a. M klike sou li. Epi l monte konsa. M ba l yon ti zoom pou n ka wè sa m pral fè a. Kote pou n verifye abòne a, m ba l yon ti zoom, nou wè l monte. Epi wè m gen 423 abòne. M klike sou li la, sou 423 abòne a. Se la nou pral wè tout moun ki abòne avèk nou, tout moun ki dezabòne. E li menm gentan monte, m gen tout moun sa yo k abòne, moun sa abòne depi 4 jou, moun sa abòne depi 3 semèn, moun sa abòne depi yon mwa, moun sa abòne depi yon mwa, m afiche plis toujou, moun sa abòne depi 2 mwa, moun sa abòne, m a, si w vle w ka afiche plis toujou pou wè tout moun k abòne, ou konprann, ou afiche plis toujou. Sa se an vèsyon Android. M fè videyo sa pou m montre nou, si w vle w ka afiche plis toujou pou wè tout moun ki abòne avèk ou, tout moun ki ret abòne avèk ou, tout moun ki dezabòne avèk ou tou. Si toutfwa e yon moun ta di ann fè echanj abòne, m fè titoryèl sa pou m montre nou. E se pwodiktè pa nou an, e Boss Bobinette, ki te fè titoryèl sa pou li kapab montre nou kòman pou nou kapab verifye abòne nou. E si toutfwa moun di nou ann fè echanj abòne, pou nou kapab verifye ki moun ki ret abòne avè nou, ki moun ki dezabòne. dezabone avèk nou. E kite yon like, kite yon comment, ankouraje m. Si nou ta renmen m fè yon lòt tutoriel tou, na mande m de kisa pou m fè l, ou konprann? E m swete nou konprann videyo a. Si nou pa konprann, na kite yon kòmantè pou m kapab plis esplisit nan sa m ap di yo. Ok, m kontan avèk nou, se pwodiktè pa nou an, Bòs Bobinèt.